Alelouya. Amen, amen. Alelouya. Yes, alelouya. Mare senti w. Brace yourself. Twazyèm epizòd. Third episode. Alelouya. Si w pa kapab, al fè wout ou. If you cannot anymore, you can leave. Alelouya. Chak epizòd gen gras pa yo. Each episode has its own grace. Chak epizòd gen onksyon pa l. Each episode has its own anointing. Alelouya. Why? Ayayay. Gen gwo bagay wi k ap pase. Alelouya. Gen gwo bagay, gen gwo bagay. Something big is happening right now. Something big is happening. Alelouya. Konekte, moun ki konekte. Something big, big. Stay connected. Those who are connected. Kab la konekte, wi, kab la alimante. The cable is connected. It's full. Alelouya. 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 Kota, yala kota bahana. E sa fè lè l kòmanse ministè li, li remonte nan Ezayi chapit 61, car l'Esprit du Seigneur est sur moi. Car l'Éternel m'a oint pour porter les bonnes nouvelles aux malheureux. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance, et aux présidents, aïe, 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 et aux prisonniers la délivrance. Alléluia. Amen, amen. Alelouya. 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 Eh! Alelouya. Amen. Alelouya. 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 Why? Alelouya. Chak epizòd gen gras pa l. Alelouya. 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 Nou pa konn konbyen epizòd mesaj la gen. Pastè wa isi, Lespri de Dye pi wo pase tout bagay. Amen, amen, amen. Nou pa konn konbyen epizòd mesaj la gen. We don't know how many episodes the message has. We don't know how many episodes this message has. Mwen menm m pa konn konbyen epizòd li gen. We don't know how many episodes this message has. Alelouya. Alelouya. Pour porter de bonnes nouvelles aux malheureux. To bring the good news to the poor. Malere se yon package. The poor is a package. Pour porter de bonnes nouvelles aux malheureux, isi se yon package. To bring the good news to the poor. Malere fizik, malere ekonomik, malere espirityèl, malere sosyal, malere, pour porter de bonnes nouvelles aux malheureux. To bring the good news to the poor. Woy, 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 woy. Mesye, nou va eskize m. I'm sorry. Paske levanjil la, levanjil la la, Because the gospel here, ap ban mwen dimansyon an dimansyon. God is giving me dimension to dimension. Ou konnen ministè. You know the ministry. L'appel au ministère est au singulier. The calling to the ministry is in singular. Mais l'application est au pluriel. But the application is in plural. L'appel au ministère The calling to the ministry is in singular. Mais l'application doit être au pluriel. But the application is in plural. Amen, amen, amen. Amen, amen. Lè m ale nan aplikasyon ministè When I go to the application of the ministry of Jesus, apèl pou sove lemonn se li. The calling to save the Men pou l fè travay la, li pa ka fè l pou kont li. But to do the work, he cannot do it by himself. L oblije gen dèzòm. He needed men. Èske nou la avèk mwen? Are you here with me? Oblije gen dèzòm. Oblije. Alelouya. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Eh! Eh! L oblije gen dèzòm. He has to have men. Eh! Alelouya! Lè m ale nan ministè Kris. When I went to the ministry of Christ, Alelouya! Mwen wè pa t yon ministè achte figi. I saw it was not a ministry that was buying people faces. Li pa chwazi That was looking after people faces. He wasn't looking after rich. Alelouya. Li pa chwazi gran nèg. He didn't choose rich people. Gran nèg la, lè w ba l levanjil la, l ap panse. The rich person, when you're giving him the gospel, L ap panse paske l gen byen. There are things that you're telling him, he thinks because he has wealth. Ay, ay, ay. Alelouya. Gran nèg leve la, al chita lòt kote. When you tell go there, go there, from there, he'll think that you're disrespecting them. But you don't disrespect. Tandis ke nan levanjil la, chak moun gen plas yo. While in the gospel, each have their places. Men malere a konnen malere li ye. But the poor know he's poor. L ap deplase tout bònman l ale. He's gonna go as soon as you tell him to move. Levanjil pa t vini avèk gran nèg, se The gospel didn't come with rich person. It come with poor Jesus Christ. Secondly, Jesus went to the class of the poor. Malere ou pa pran levanjil, kisa w fè ak vi w? If you're poor, you don't take the gospel. What are you doing with your life? Jezikri pase nan klas malere yo. Jesus went to the class of the poor. K ap peche pwason. He found Peter that was fishing. He said, "Come." Chèche malere parèy. Even Jean. He found John Bò lari. Close to the streets. He said, "Come." Alelouya. Kounye a tout levanjil ki vle preche se levanjil milyon. Now all the gospel that are being preached is the gospel of millions. Levanjil la pa t kòmanse a milyon. While the gospel didn't start with millions. E pa t fè Jezi pa t ka fè milyon. It's not Jesus could not make millions, Men l konnen si l chita sou milyon, but he knew that if he started on millions, the poor wouldn't find anything. Ke legliz la konprann sa m ap di a la. May the church understand what I'm saying right now. Amen. Beni, si w pa konprann li tou la, retounen vin jwenn mwen. Depi w wè lajan pran nivo chè a, malere pa jwenn If you see the money take the level of the pulpit, there's some level a pastor has reached and the level of money, he cannot go down to preach, to pray with the poor. On malere pa ka vin lakay. A poor person cannot come to their house. Ay, alelouya. Pou jiskaske Jezi monte nan syèl. Till Jesus went up to heaven. Li pa met levanjil la nan ran lajan. He didn't put the gospel in the rank of money. E mesye, m ap di nou bagay. And guys, M bay tout pastè nan lemond defi. I dare all the pastors throughout the world. Se vòlè nou ye. And Pastor Amel will tell you, robbers, you thieves, you liars, you bluffers. Come and prove to me where the gospel started was based on money. Sou la réalité de Dieu. Men l pa chita sou lajan. Ou ka gen lajan vòlè ou ye, ou ka gen lajan asasen ou ye. Dayè sistèm mond sa, tank ou gen lajan, tank ou vòlè, tank ou gen lajan, tank ou mantè, tank ou gen lajan, tank ou blofè, tank ou gen lajan, tank ou kriminèl. You're criminal. Amen, wi. Ah. Èske legliz la la avèk mwen? Is the church here with me? Ebyen, kisa Jezikri fè? What did Jesus do? W ap jwenn ke menm lè l mouri, You find even when he e prete yo prete they borrowed tonbo pou yo mete l. A tomb to put him in. Le Fils de l'homme. The Son of Man. Ki di misyon l, Which means his se pa t misyon it wasn't a mission vin fè moun rich. Come and make people rich. Paske prensip mond sa. Because the principle of this world, Pou ka rich, to become rich, se doktè sa pou elimine. is this doctor you need to eliminate. Pou ka rich. Tout moun ou wè k ap rich dans le monde, Everybody that you see that is being rich and throughout the whole world, they being rich on the back of people. Sou do moun yo rich. On the back of people, all the presidents, all the big elites, on the back while exploiting people. I was looking in documentary, antrepriz ki genyen a lot of great industry, bank, Sou do kiyès yo fè antrepriz sa? Lè gen jounalis anketè, m ap gade, k ap gade, k ap pale, sou do kiyès? Was investigated, they did it in the back of the slaves. Aryè, aryè, aryè paran yo se te patwon dè esklav. Great, great, their great, great parents, they have thousands of slaves. Se eritye sa, ke tout richès sa yo, They have inherited those riches. Se eritye ki sot sou do esklav. They come from the back of the slaves. Amen. M t ap renmen w byen sezi. I would like for you to understand well. Men lesansyèl, But the essentials, what we would like for you to understand this evening, oubyen an se moman menm. In this moment, Ah, Bondye kanpe, li di, God stand, he said, he's standing on the right side à la droite du of the poor to deliver pou le délivrer of those de ceux qui le who are condemning him. Kounye a, piske Jezi pa ka vin mennen batay Because Jesus cannot lead the battle materyèl pou l pran nan men gran nèg yo, physically, material, to take from the rich so everybody can eat. E gran nèg yo pa dispoze fè sa. And the rich, they're not ready to give Kounye a la, Bondye voye yon lòt pwovizyon. God sent a different provision. Li voye yon lòt pwovizyon. He sent another provision. Li di, ti mesye, konsole nou ak pwovizyon sa. He said, "Guys, console yourself with this provision." Ki pwovizyon li ye? What is this provision? Yon pwovizyon espirityèl. A spiritual provision. Jesus Christ. Li di yo pran tout bagay latè. He said they took everything of this earth. Nou pa ka goumen avè yo. You cannot fight with them. Yo gen zam, yo gen pouvwa, yo gen lajan, they have power, yo gen lapolis, yo gen militè. They have police, they have military. Men nou menm, ban nou lavi etènèl. But you have given you eternal life. Ah, èske legliz la la? Is the church here with me? M ban nou lavi etènèl. I give you eternal life. E lè l ban nou lavi etènèl, li di mentnan. And he says now, À tous ceux qui croient en lui. To all those who believe in him. À tous ceux qui l'ont reçu. And all those who have received Jésus-Christ a donné le pouvoir. Jesus Christ have given the power. Kounye a enfant, e pa enfant de la création, enfant de la rédemption. Not son of creation, but son of redemption. Ban nou pouvwa pou nou vin pitit Bondye. I've given you the power to become son of God. Enfant de la rédemption, li pli fò ke enfant de la création. Son of redemption is stronger than son of creation. Malgre enfant de la création pli gran, men enfant de la rédemption pli fò ke enfant de la rédemption pli fò ke enfant de la création. Child of redemption is stronger than child of creation. E sa fè kounye a vin di, si quelqu'un est en Christ, That's why he said, if somebody is in Christ, it is a new creature. Les choses anciennes sont passées. The old has passed, now all things has become new. Et voici, toutes choses sont devenues nouvelles. E kounye a la, tout batay nou, Now all the fights that we're leading, m se yon viktim. I'm a victim. M se yon viktim sosyal. I'm a social victim. M te ka pran zam tou, wi. I could have had my weapons. Men kounye a la, m gentan yon nouvèl kreyati. But I'm already a new creature. Bondye gentan voye yon lòt pwovizyon pou mwen. God has sent a different provision for me. He said, "Don't fight for this anymore." Li di, m pa batay pou sa ankò. Don't fight for this anymore. Kounye a, li di, batay pou lavi etènèl. Fight for the eternal life. Combat le bon combat de la foi. Fight the good fight of Sezi lavi etènèl Seize à laquelle vous avez été appelés. To which you was called. Sa di ke kounye a la, tout batay wè m ap batay la, e pou lavi etènèl mwen. Paske yo gentan pran tout machin yo. They took all the cars. Yo gentan pran tout kay yo. They took all the houses. Yo gentan pran tout tè yo. They took all the lands. Ah, m pa konn si w la. I don't know if you're here with me. They took it all. Kounye a la, m ap batay pou lavi etènèl. Right now, I'm fighting for eternal life. E sa fè lesyèl di nou ke That's why the heaven said, retain firmly what you have. Afin que personne So that nobody Tiens ferme ce que tu as. Retain firmly what you have. Afin que personne ne prenne. So that nobody can take your crown. Afin que personne ne prenne. So nobody can take your crown. Kenbe fèm sa w genyen an. Hold firm what you have. Lavi etènèl an Jezi Kris. Hold on to what you have. What do you have? The eternal life in Jesus Christ. Is the church here with me? Epi pandan l prale, When they were going, they were going. Epi li di Pyè, jere timoun yo mwen tande. He said, "Peter, handle the kids for me. Li di, jere, jere, Handle them, handle them, till they come to find me one by one, two by two. Handle them, please." Men avan l ale, li ba yon leson. But before he went, he gave them a lesson. Pandan l nan pakou l ap preche levanjil, While he was in pathway preaching the gospel, he spent 3 days preaching the gospel. Sa l ap ba yo, l ap ba yo lapawòl espirityèl. He was giving them spiritual word. L ap chaje yo. He was filling them up with the spiritual word. Si nou la? I don't know if you're here with me. Èske legliz la la? Is the church here with me? La, mare senti nou. Brace yourself. L ap ba yo lapawòl. They was giving them a word. Li benyen yo lapawòl. He was filling them with the word. Li ba yo lapawòl, li ba yo lapawòl, li ba yo lapawòl. Giving them the word, giving them the word. Ebyen, Ecclésiaste di un temps pour chaque chose. Ecclesiastes said a time for each thing. A time for spiritual word. Un temps pou pen a pwason fizik. A time for physical bread and fish. Un temps pou pen A time for spiritual word. Lè l fin ba yo lapawòl. A time for bread and fish. After giving them the word, it was time for them to go home. Disip yo di, The disciples said, e Jezi di, Jesus said, m p ap ka voye yo ale konsa, mesye. I will not be able to send them home like that. They spent 3 days with me here. Fò nou ba yo manje. We need to feed them. E youn nan mesye yo kanpe di, mèt, nou pa gen anyen la, non. Master, we have nothing here. Avan sa, Before that, lè Jezi di, yo p ap ka ale konsa, y a tonbe nan wout. When Jesus said they cannot go like that, they will fall in the way. This is the physical law. Sètadi ke menm si w bay fidèl la lapawòl, Even if you give the followers, the member word, you need to give them food. M pa tande legliz la. I don't hear you, church. M. SSM. E pa MS. SSM. Social, spiritual, spiritual, Mezanmi, social. Nou la, nou la. Are you here? Are you here? Nou la, nou la. Are you here with me? Nou la, nou la. Are you here with me? Sou konbyen nou la? Twazyèm edisyon, pa sa? Third episode. Twazyèm edisyon, m pa konn konbyen edisyon ki rete. I don't know how many episodes are left. Men nou sou twazyèm edisyon la. We're in the third edition. I don't know how many are left. Brace yourself, brace yourself. Brace yourself, brace yourself. Èske legliz la la? Is the church here with me? Amen. Gade. Epi lè Jezi pen a la pawòl, tande m, tande m, tande m. After Jesus has been filled them with word, pou l ale, the time came for them to leave. He said, I will let them go. Disip yo di, voye pèp la ale non, yo la avè w lontan. The disciples said, send them away. Jezi di, m p ap ka voye yo ale konsa. I cannot send them away like that. They have 3 days with me. Yo ap tonbe nan wout. They're gonna fall in their way back. With the word, they will fall down. Jezi di, non, mesye, m p ap ka voye yo ale konsa. Said, no, I cannot send them home like that. Jezi di, donnez-leur vous-mêmes à manger. Jesus said, give them yourself food. Ah, mesye. Feed them yourself. Donnez-leur. Feed them yourself. Konbyen moun ki avè m la, hein? How many people are with me here? Feed them yourself. Donnez-leur. Feed them yourself. Jezi pa di m pral ba yo manje, non. Jesus didn't say, I'm gonna feed them. Jezi pa di yo degaje yo manje, non. Jesus didn't say, Ah, mezanmi, gen sou ba la byen, bear yourself. Go eat yourself. Go find the food yourself. He didn't say that. Jezi pa di voye al manje, al chèche manje, non. Jesus didn't say send them to go find food themselves. Jezi pa di m pral ba yo manje, non. Jesus didn't say, I'm gonna Sa Jezi pote al ba yo feed them. Deja. What Jesus had brought, he gave them already. Men apot yo ki se lidè avèk But the apostles that are leaders with them, Apostle Peter, Apot Andre, Apostle Andrew, Apot Jacques, Apostle James. Jodi a pastè Amel. Today, Apot Salomon. Apostle Amel, Apostle Salomon. Apot Félor. Apostle Félor. Pastè Raphaël. Pastor Raphaël. Pastè Daniel. Pastor Daniel. Pastè Gensley. Pastor Gensley. Pastè yo, pastè yo. All the pastors, all the pastors. Pastè Charlson. Pastor Charlson, feed them. M pa bezwen konnen. I don't need to know. Ba yo manje. Feed them. Donnez-leur. Feed them yourself. Ou wè faz sa la? You see this phase here? Legliz yo, nou nan tan grangou. The church, we're in the Mande hunger pastè yo time. manje. Ask the pastors for food. Menm si ou pa ka manje pou yon semèn, Even if you cannot eat for a week, men mande pastè manje pou 2 jou. But ask him food for 2 days. Nou pa tande sa m di a la. You don't hear what I'm saying here. You don't hear what I'm saying Menm si ou pa ka manje pou yon semèn. Even if you cannot eat for a week, mande pastè a manje. But ask him food for 2 days. Di pa, mesye, nèg pastè d'aujourd'hui yo, yo tèlman anraje. They're so Menm syèl la ki pi fasil, yo pa ba ou l. Even the heaven that is most easily, the more easy, they don't give it to you. Yo pa preche w syèl e pa ba w manje. They don't preach you heaven, they don't give you food. Amen, nou legliz la, sa m di la. Amen, church. E si w pa dakò, And if you don't agree, responsab sa m di a, wi. I'm responsible for what I said on the back of Jesus Christ. Depi yon pastè pa dakò, epi si se yon pastè pòte twòt, wi, ban m mikwo m, If your pastor narrate, give me the pulpit. If you don't agree with what I'm saying. Depi w se pastè, If you are a pastor, bay manje. Feed the people. Manje a siyifi The food means work. Manje a siyifi 1000 goud. Feeding means 1,000 good. Manje a siyifi 5000 goud. Feeding means 5,000 Manje a siyifi kay. Feeding means renting house. Manje a siyifi Feeding means metye. Work. Manje a siyifi inivèsite. It means Manje a siyifi pwofesyon. Means profession. Èske legliz la la avèk mwen? Amen, amen, amen. Manje a siyifi peye lekòl. Feeding means pay the school. Manje a siyifi Feeding means bay machin. Give the Manje a siyifi rad. Give Manje a siyifi bay moto. Give cars. Èske nou la avèk mwen? Are you here with me? Amen. Manje a siyifi bay komès. Food means, feeding means give commerce, give business. Lè fidèl la, pastè ap manje gwo gra. The pastor Epi monitè lekòl dimanch ap preche, anseye, fè lekòl dimanch. And the monitor Tout kòb la ranmase nan lekòl dimanch, al nan kès pastè, nan kès madan pastè. Vòlè! pastè. Go to the pastor. Bare vòlè. Robbers, stealers. Look out for robbers, stealers. Vòlè. Bay pèp la manje. Mimi. Bare. Look out. Look out. Bare. Look out. Bare vòlè. Bare vòlè. Bare vòlè. Se sa yo bandi a. They're the gangsters. Manje yo fèmen. The food are locked. Nan gwo depo pwotestan yo. And the great Y ap pouri. deposit of the Protestant Gwo people. depo misyon yo, manje ap pouri. The great hall of the Pèp la ap Protestants, they are grangou. rotten. The Bare people are hungry. vòlè. Look out for robbers. Look out. Look out. Bare. Konpasyon. Pòt etwat. Narrow gate. Bare vòlè. Look out for Legliz robbers. de Dye. Bare vòlè. Church of God, look out. Nazareyen, bare vòlè. Nazarene, look out for Metodis, robbers. bare vòlè. Look out for robbers. Misyon. Konpasyon, bare vòlè. Compassion Mission, look out for thieves. Bare yo. Fidèl pòt etwat yo. Depi nou di pastè nou grangou, If you say to the pastor you cannot eat, rele bare vòlè vin shoot you away. Look out for robbers. Come and find me. Bare, bare. Call out. Thieves, come and find us. Bare yo. Look out. Donnez-leur vous-même à manger. Feed them yourself. Gade. Mezanmi, pastè yo p ap bay. The pastor, they won't give. Epi y ap vòlè. They stealing. Yo p ap bay, y ap vòlè. They won't give, they're stealing. Mesye, kote n ap pale la, pèp la poko ka rive sou nou. The people cannot Men gen reach gwo depo pwotestan ki chaje manje ladan l, wi. But there are a lot E pèp la ap soufri. of places of hall of Protestant that has a lot of food in it, and the people are suffering. Amen. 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 Sa di ke pèp kretyen yo, The Christian people. Gade, m ap di w bagay. Gen de moun, lè moun, gen de moun ki vin anndan legliz. There are people that are inside of the church. Se yon èd ou ba li, wi, l ap di, ah, la gen levanjil. Epi li pa t vin pou levanjil, non. Men èd ou ba li a, li wè la. They see the help L ap jwenn lesyèl, l ap jwenn latè. L ap jwenn lesyèl. A, m pa tande non. L ap jwenn lesyèl, l ap jwenn latè. They'll find heaven and earth Men isi a, kounye a, l ap bay moun nan lesyèl dabò. Mwen menm isi a, w ap jwenn latè, wi. Over here, you'll find earth. Gon pakèt moun, men yo la, yo jwenn. A lot of people here, Yo jwenn, yo nan inivèsite, yo jwenn. Yo jwenn kote, yo jwenn, yo jwenn. Men yo la, men yo tout nan peyi, yo tout legliz la. E tout kote. Tout vèv nan pòt etwat, ke yo kote yo ye, yo gon chèk y ap touche. All the widow in the narrow gate, wherever they are. Tout vèv, tout vèv isi a. All the widow Tout vèv yo gen kòb yo ap touche nan nivo nou. They have their payment and our level. Yes. Men fòk yo jwenn. They have to find. Nan nivo nou. And our Nou level. ankadre yo. Amen, legliz la. Amen, church. Nan nivo nou. And our level. Jwenn pou yo jwenn. They need to find. Gen m voye nan chofè. Some of them have sent them to Gen nou voye become nan chofè. drivers. Ou aprann jèn gason. To learn. Paske ou pa gen anyen nan men w. Aprann chofè. If you don't know, have Aprann manyen volan. any profession, Kounye a, lè nèg la learn ap vin pote some on skill. 9 milimèt ba ou. If somebody Ou gonna antre bring nan a santiman. gun, they Amen, gonna get legliz la. into your feelings. Amen, amen, legliz la. Amen, amen, legliz la. Amen, amen, church. Ou aprann, ou aprann. Mwen, tout, depi ou jèn gason, ou pa ka aprann pwofesyon. For young men, Ou pa nan aprann pwofesyon, ou pa ka manm isi a. You cannot be a Paske m member pa konsève, m pa konsève viktim isi a. I don't keep victim M pran viktim, men m pa konsève viktim. I take victim, M resevwa viktim, amen, legliz la. I receive victim, but Amen, I don't legliz la. keep M resevwa viktim, I men m pa receive victim, konsève but I viktim. don't keep victims. Transfòme. E pou transfòme You need to be transformed an itil. And useful. Alelouya. Ou pa dakò pou aprann pwofesyon. Isi a nou gen You need tout to agree kalite. to learn a set of skills. Nou gen minisri, nou gen feronnri, nou gen We have kontremèt iron mason, men, teknik jeni we sivil. have construction workers. Nou gen, nou chaje. We are filled with Nou every chaje different lòt set kote, of chaje skills. pwofesyon. Ou pa ka pran sa, pran sa. Ou If gen you cannot learn karelaj. this, you can learn Men that. pou di pou rete vid la, But to ban m legliz la. say you stay doing nothing, give me the church. E kounye a, gon pil la k ap tande m la, yo gwo bòs, yo pa peye yon goud. A lot of you, you are listening to me, you have a lot of skills, you didn't pay anything. You're great construction Twa premye worker. mwa yo pou mwen. I didn't tell you I'm gonna learn, I give you a profession. The first 3 month payment is mine. I don't say that. It's for the glory of God. Amen. Amèn, legliz la. Amen, church. Ebyen, fidèl yo, nou pa bezwen kouri dèyè gouvènman. The followers no need to run after the government. They're not going to do anything. Men pastè yo, But the pastors, pastè yo dwe nou manje. The pastor owe you food. Tout fidèl k ap tande m agoch adwat. All the followers, Etazini agoch adwat. Members listening to me left and right, United Pastè yo dwe nou manje. Brezil, nenpòt kote w ye. Pastor in Brazil, wherever you may be, the pastor, they owe you food. E fidèl m gen Brezil yo. My followers in Plizyè fidèl di pastè Yvenson pa okipe yo. Li pa fè cure d'âme, li pa priye avè yo. A lot of them said, Pastor Mande fidèl Brezil yo, leve dèyè pastè Yvenson pou mwen. Then say Pastor Yvenson didn't take care of them. He didn't do any On jou, reyini legliz la, rele anmwe dèyè pastè Yvenson. One of the days, gathered up the church and cry out after Pastor Yvenson. Sa l fè menm. E pa sa m te ba li. That's not what we give them. On n'agit pas ainsi en Israël. We don't act like this in Israel. Pastè pòt etwat yo. The pastor of the narrow gate. Rele anmwe dèyè pastè yo depi yo pa ban nou levanjil la. Cry out after the pastor if they're not giving you the gospel. Misyon espirityèl. Spiritual mission. Misyon sosyal. Social mission. MSS. Yes. M pa bezwen di w, m gen anpil temwayaj, wi. I have a lot of On lè m ap pati, m fin fè vant siyati yon liv. One day after doing, Premye ti kòb m rantre a 7000 dola. The first money that I made after selling books is $7,000. While I'm fixing my things to go to travel, gon sè, gon moun ki vin kote m. There's sister that came to me. M di, sa moun nan di? He said, "What do you have?" Mete chita nan salon. And let her sit in the living room. What does the person say? Wi, sè entèl voye di w, pastè. E li pa gen kòb, kay li bout, yo pral mete l deyò. Sister said, "I don't have money, they're gonna kick me out today." M di, kòman pou sè entèl voye di m sa? How come Sister Entel sent me those words? Epi gon pèsonaj ki reponn, men se ou l gen? And somebody, and a person inside of me answered, "You're the one that she has." M di, ahan. M di 7000 dola, m fèk vann liv la la. I just sold some books for $7,000. Premye ti kòb. M di, epi m antre. M sòti deyò, m sòti. And I went outside. M sòti tou fache, wi. I went, I was mad. Lachè a sou mwen, wi. I was Men si e kòb yo te voye ban mwen, m t ap kontan, wi. If they sent money for me, I would have been happy. You're not with me. You're not with me. Vòlè a k anndan m, wi. Visye a k anndan m, wi. The thieves inside of me, the greedy inside of me. M sòti. I came out. M di, sè a, kòman, l pa gen anyen ditou? The sister, she has nothing at all? Li di, non, li pa di m anyen non, pastè, li pa di m si l gen, si l pa gen, li di m, li voye di w. She didn't say if she has or she doesn't have. She just sent word to say they're gonna kick her out in the house. She has nothing to pay. M di, ok, m antre nan chanm nan. I said, okay, I went back to the room, me myself. M di, 7000 dola l voye pran. I said, yes, they sent for the $7,000. M di, 7000 dola l voye pran. The $7,000. Premye kòb liv la. The first money of the book that I've sold. M pa gen moun avè m, non. I didn't have anybody inside the room. M monte desann nan chanm nan. M move. I went back and forth in the room. I was mad. M move. I was mad. M di s on kòb liv. So it's a money of a book. Apèn m fè, wi. I've just made that money. M di, bon, m pa konn afè sè a, sè a va degaje l. I don't know the business of the sister. Gon pèsonaj nan chanm nan ki di, she'll handle her business. And there's a person inside the room. Pa bliye. Remember your father. E fidèl ou li ye. Remember, she's your member. W ap pati, ou pral Etazini, You're gonna go to the United States. She doesn't have any house. Remember that. M di sa m fè la, kòb la m bay? I said, what am I supposed to do? Should I give the money? Batay li ye. M vire tounen ankò nan chanm nan, m move. I turned myself around in the room. I was mad. Pèsonaj la wè m move, li pa okipe m. The person, Li di senpleman, the personality saw that I was mad. He said, you can go. Leave her outside in the street. Let your member outside in the street. Go in the United States. Let your member in the street. What do you mean? Premye kòb liv la. He said, the first money of the Ou di pou m ba li, li di m pa di w bay li, m di w fidèl ou nan lari. I didn't tell you to give the money. I just tell you your member is in the street. M tchak. M tounen ankò nan salon an. I went back to the living room. I looked at the sister. I looked at her message. M di, sè a pa gen anyen ditou. The sister has nothing at all. Li di, pastè, m pa konnen. Said, Pastor, I don't know. Bon, li pa konnen vre, mesye. But she didn't know truly. Se mwen menm nan vye lachè mwen. It's me and my flesh. À la fin, vwa la In the end, the voice nan tèt mwen, m ap ranje malèt was mwen. here in my head. I was Li di, ranje fixing my malèt bag. ou pou pati, Like, fidèl ou nan lari. fix your bed to go. Your members in the street. M di, sa m fè 7000 dola pou m bay? And I said, what do I do? Li di, Give the ranje malèt ou $7,000? pati, fidèl ou nan lari. Fix your bag to go. Your members in the street. M di, m ta voye l kote yon lòt moun. Men m di, lòt moun nan pa fidèl. I would send her to somebody else. The other person is not his member. I said, okay, no problem. M di, pou m gen lapè avè w, ou menm ki nan chanm nan. To have the peace with you who's in the room that is talking to me. Paske pèsòn nan pa vle m ranje afè m. Because the person doesn't want me to fix my things, to leave. Tout bagay m ap ranje, m ap ranje, li di, ranje afè w. He said, fix your things. Your members are in the street. Your members in the street. Mwen, m sòti. And I came out. E te gon yon byenneme, e kòb la te sou kanè li. And there's a beloved, the money was in their account. Kay la pou 7000 dola, wi. And the house, money was due for $7,000. Tou konte. Men m tèlman, But I was so, m tèlman pa kontan. I was so unhappy. Bagay byenneme pa t bezwen. M di 7000 dola sèlman m gen sou kanè m. I only have 7,000. M di m pa gen plis 7000 dola sèlman m gen sou kanè m. I only have 7,000 in my account. M di m pa ka bay 7 la, non. M ap bay 6. I will give 6. M di m kenbe youn. I keep one. Tout sa rantre nan visye. All this is in the greediness. Tout sa rantre nan visye, wi. All this is in the greediness. Epi m rele, m fè kòmand bay sè a 6000 dola. And I give $6,000 to the sister. Pou jwenn lòt 1000 dola. And the sister will pray to find another 1,000. I don't know where she found the 1,000. Epi kou m fin di sa, m gen lapè. M pati an pè. And after I did that, M retounen an pè. I went in peace. I came back in peace. Se yon imaj pou montre ke lè w pastè, It's an image to show when you're a pastor, you cannot be greedy. Ou pa ka vale tout. You cannot be selfish. Avè nou m ap pale, wi. You cannot eat it all by yourself. I'm talking to you. Amen. Pastè yo te sipoze, gen pastè ki te sipoze fè There are pastors that were supposed to build apartments pou mete fidèl ki mal pri. To put Menm si w pa pran kòb nan men yo 100%, menm si w pa ka bay li 100%, Even if you cannot give it 100%, but moun nan va jwenn kay la. The person would have found the house. Yo pito pran kòb la al depoze l Sendomeng. They rather take the money Depoze l Swis a goch a dwat. Vòlò! In Sweden and Dominican Republic and thieves, Se sa yo rele premye bandi genyen yo vòlò. That's what we call the first Premye bandi genyen yo e pastè yo. The first gangsters are the Òfelina yo, yo rich sou do òfelen. They're rich on the back of the orphans. E pa konsa Bondye vle òfelina. That's not how the God wanted the Si w ap ranmase Bondye, e pou òfelina a, e pou òfelen an, se yon pitit li ye pou ou. E pa kouche pou n kouche yo. You. You're not supposed to sleep with them. Enben, Bondye kanpe, li di, je suis le Dieu des malheureux. God stand and said, I'm the God of the poor. Ebyen, étant Dieu des malheureux, While being the God of the poor, sa l fè? What did he do? Depi w gen levanjil la, If you have the ou gospel, resevwa li, you receive li it, ankadre w. Li di w pa bezwen al goumen non. You don't need to fight. Pou lòt kote. You don't need to go fight elsewhere. I'll take care of you. Jezi satisfè tout kè mwen. Jesus has satisfied my heart. By his blood I am done. Oh! Prezidan ameriken, se gwo patwon w ye. Ou pa di anyen. You don't say anything. USAID, gwo patwon nou ye. Nou pa di anyen. You don't say anything. OEA, gwo patwon nou ye. Oh yeah, you're a big Nou pa di anyen. You don't say anything. Kanada, gwo patwon nou ye. Canada, you're a big boss. Nou pa di anyen. You don't say anything. CARICOM pa di anyen. CARICOM. CARICOM. Oh. Lafrans, Angletè, Almay. France, England, Germany. Gwo patwon. Big bosses. Nou tèlman gwo patwon, m retire chapo devan nou. I take my hats off in front of you. Kòm gwo patwon, nou pa di anyen. Big boss, you don't say anything. Oh, Ayiti sibi konbinezon entènasyonal. Haiti have suffered from the international plot. Gwo konbinezon. Konbinezon entènasyonal. From international plots. Konbinezon gwo peyi. international big 64 country. dola. $64. On pèp. A people. Plis ke 100%. 128% an plis. 128% Sendomeng, li pa fè l more. konsa. Dominican Kanada, yo pa Republic, ka they fè l don't do it konsa. like that. In Canada, they can't do Etazini, it yo like pa that. fè l konsa. United States, they cannot do it Lafrans, yo like pa fè l that. konsa. France cannot do it like that. Poukisa se Ayiti? Why is it here in Haiti? Poukisa se Ayiti? Why is it here in Haiti? Poukisa se Ayiti? Why here in Haiti? Poukisa menm? Oh! Poukisa menm? Poukisa se Ayiti? Why here in Haiti? Oh! Mezanmi, si pèp la pa ka manje, If the people cannot eat, Site Solèy, prezidan Aristide ou responsab. Cité Soleil, Aristide, President Aristide, you're responsible. Site Solèy, Cité Soleil, Martelly ou responsab. Martelly, you're responsible. Gran Ravin, Grand Ravine, nou responsab. You're responsible. Oh, se yo menm ki responsab. You're responsible. Préval, menm si ou pa la, Préval, even if you're not here anymore, you are burning down there. Jovenel, menm si ou pa la, Jovenel, even if you're not here, responsab. You're responsible. Prezidan Privert, President Privert, ou responsab. You're responsible. Ou responsab. You're responsible. Boniface. Boniface. Tout sa k pase yo. All those former Senatè yo. presidents, the senators. Senatè Lambert. Senator Lambert. Ou responsab. You're responsible. Senatè Youri. Senator Youri. Ou responsab. You're responsible. Senatè yo. All the senators. Nenel Cassy. Nenel Cassy, ou responsab. Nenel Cassy, you're responsible. Sa k ap fèt yo, nou responsab, mesye. You're responsible, guys. Wi. Wi. Depite, senatè, The nou deputy, the responsab. senators, you're responsible. Eta sitiyasyon an. The state of the situation. Premye minis Lamothe. Prime Lòt Minister premye Lamothe, minis yo. You're responsible. Nou responsab. Sa k ap pase a. What is going Nou on? responsab. You're responsible. Nou pran yo. You took it all. Kaplim. Kaplim ou menm ki sou pèp. Ou fin pran pa w la, ou responsab. You took your part, you're Ou pa pale responsible. ankò. You don't talk anymore. Paske ou jwenn pa w la. Because you find your own. Ou pa pale ankò. You don't talk anymore. Di yo, Tell pwofèt them. nasyon an pale. The prophet of the nation is talking. Tell them. Pwofèt nasyon an pwofetize. The prophet of the nation is Di yo, prophesizing. Tell them. Pwofèt nasyon di non. The prophet of the nation says no. No. Louya. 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 Jude Joseph. Louya. Jude Joseph responsab. Louya. Jude Joseph. Ki responsab? Nou responsab. You're responsible. Legliz katolik. Catholic Church. Responsab. You're responsible. Oh, gade pil manje k ap peri. Look at all the food that has been rotten. Oh, gran nèg yo pa gentan vin pran a minui. A 1è di maten, pa gentan bwote l. They didn't find the time to block them at 1 o'clock in the morning. Caritas. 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 Nou responsab. You're responsible. Gade kantite manje. Look at all the Nou resevwa manje yo. that you receive all the N ap vann yo. food. You're selling them. Oh. PAM, Pwogram Alimantè Mondyal, PAM, responsab. Oh! Pwogram Alimantè Mondyal sa. Pou lè gran prèt, pou lè gran senyè katolik. For all the great Epi rele, rele, rele pèp, ba yo ti mamin ble. The International Food Program for all the people and call the people, give him a Mesye, sa se little portion gang. of wheat. This is a Mesye, sa se gangster move. bandi. This is a thug move. Bandi relijye. Religious Ou pa wè yo gen gangsters. kontenè zam. You see they have Ou pa wè yo container gen bato guns. zam. You see they have Pou yo ship bay pou yo load bay of viktim yo. weapons to give the victims. Pou yo bay viktim yo. To give the victims. Ann nou rele anmwe! Let's cry out! Anmwe! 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 Li pa posib. It is not possible. Pa posib. Not possible. Pa posib. Impossible. Pa posib. Not possible. Pa posib. Not possible. Direktè dwàn yo. Nou konnen diri yo pase. You know Ou pa wè nou touye legliz, n ap touye legliz, diri Latibonit. You see, they're killing the rice of Touye diri Latibonit. They're killing the rice of Konbinezon gouvènman ayisyen. Plot of the Haitian government. Konbinezon politisyen ayisyen. The plot of Haitian politicians. Konbinezon entènasyonal. The plot of Pou diri entènasyonal ka vann. So they, Pou diri, èske nou la avèk mwen? Sold. Konbinezon. Konbinezon. Plot. Konbinezon. Plot. Direktè dwàn yo. Nou konn zam yo ap pase. Custom directors. You know where the weapons are going to. You know where they're going. Nou konn zamèt yo. You know who's the Men m lage Sòm 109 nan kò nou. M lage Sòm 109 nan kò nou. Psalm 109. M lage Sòm 7 nan kò nou. Psalm M lage Sòm 3 nan kò nou. Psalm 3. Oh, mezanmi. Yes, yes. After you. Amen, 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 amen. Amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Gade, m ap di w yon bagay. I'm gonna tell you something. Si Cité Soleil ap mande manje, l gen dwa. If Cité Soleil, they ask for food, they have the right. They have a mouth, they need to eat. E moun yo ye. E moun yo ye. They are people. Ou pa vle ba li l nan lapè, l ap pran l nan lagè. You don't want to give them in peace, they will take it in war. Wi. Ou pa vle lonje l ba li? You don't want to hand it to them? L ap rape l nan men w. They will take it violently from you. Yo rape bagay la nan men nou. Just like they take it violently from us. Prezidan oubyen Premye Minis Ariel. Right now, the Prime Minister Ariel. Pastè, m pa konn si gon moun ka fè w tande m. I don't know if somebody can make you listen to this message. Paske se yon malere m ye, ou bon se gran nèg. Because I'm a poor, you're, Ou gen dwa pa dispoze tande malere. You're a rich person, you may not be ready to hear wi, nan peyi a, malere m ye, ou bon se gran nèg. Ou gen gwo pouvwa nan men w. You have a lot of power. I'm a poor, you're a rich man. Men anndan Jezikri, ou menm ou se yon vye pòv. But inside of Jesus Christ, you are poor. Me, I'm a rich man. Amen. Wi. Klè. Nou la, mesye. Are you here, guys? Anndan Jezikri. Inside of Jesus Christ. Ou se yon vye pòv. You are poor. Mwen, m se yon boujwa. And I'm a rich. I'm a elite inside of Jesus Christ. Gade, ou se yon doktè. You are a doctor. Si w pa ka deplase, If you cannot ou pa ka geri yon moun. You cannot heal somebody. Bon, mwen, avan yè swa, m rete lakay mwen, m geri yon moun jous Brezil. Before yesterday, I stayed in my house. I healed somebody all the way in Brazil. You see, you and I, we're not the same. M ap di w yon bagay. I'm gonna tell you something. Nou vle tande mwen? You wanna hear me? Men sa, ou wè konbinezon sa? The plot. Li sòti monte gaz la, konbinezon monte gaz la nan nivo sa, 128%. The raising of the price, 128%. Li sòti nan gwo peyi yo. It comes from the big countries. Ou konn poukisa m pa site? You know why I don't say the names? Se paske m pa t la nan reyinyon lè yo t ap fèt. Because I wasn't there in the reunion when it was being done. Men gen reyinyon k fèt. But reunion has been made. Gwo peyi, gwo, gwo peyi yo. Big countries, great, great countries. Gwo òganizasyon yo. Great organizations. Gen reyinyon k fèt. There are reunions that have been made. Pou yo kapab. So they can. Yo dekouvri. They've discovered. Kouch viktim nan peyi a ap diminye. The group of victims of this country is being diminished. Yo mouri anpil. They die a lot. Yo remake. They notice. Gon bagay k ap touye yo. Something is killing them off. Yo remake gon bagay ki nan kò viktim yo. There's something that is in the body that is looking, E se pa sa sèlman, e pa dèyè kò viktim yo ye sèlman. Yo dèyè bandi yo tou. It's not only after the victim, but it's after the gangsters too. Nan peyi a la, In this country here, byento w ap tande plizyè bandi ap tonbe. Soon you will hear a lot of gangsters are dead. E lè m pale w de bandi a, gen plizyè ki tonbe deja. Many have died already. M pa pale w de Matisan, non. I don't talk about Matisan. M ap pale w de vrè bandi. I'm talking about the true gangsters. The others, they're victims. I'm talking about the real gangsters. Te m di w yon bagay. I'm gonna tell you something. Bondye se Bondye malere. God is the God of the poor. Politik ki gen nan peyi sa, The politics that they made in this country, se pa politik Bib la, se politik Satan bay la. It's not the politics of the Bible, it's the politics that Satan gave. If I'm discovering. Ariel, Doktè Ariel, e pa Bondye ki mete w nan tèt pouvwa. Dr. Ariel, God didn't put it in the head of this country. Se Satan ki mete w. It's Satan that put you in the head of the country. Pou fin touye pèp ayisyen. So you can kill off the people, the Haitian people. Satan ki mete l. Te m di w bagay. Let me tell you something. Yo remake gon ekip viktim ki fin mouri. There's a group of victims that has died. E chak gouvènman k monte l ap bezwen viktim. And each government that comes, they will need victims. E pou viktim nan, Prensipalman, fò w pa al lekòl. First of all, if you need to be a victim, you're not supposed to go to school. Fò w razè, fò w pa konn li. You need to be broke, you need to not be able to read. You don't need to have any personality. Gon lwa, bouch fann fò w manje. And there's a law, you have a mouth, you need to eat. Manje ba ou nenpòt kòman. They're gonna bring you food however they want. Ou pa tande mesye a k rele tèt li chen mechan? You know, you don't hear the guy that call himself Chen Mechan. That's not how he was. Se yon machin tou vitre. It's a Vit filme ki pote 15 000 dola ban li. It's a dark window car that 75 oubyen 15 000 dola avèk yon zam. That brings $15,000 US. E lè w ap tande, w ap tande prèske tout se konsa. And you hear each and every one of them, that's the way it is. Yo bezwen moun ki pou al fè eleksyon pou yo. They need people to do elections for them. Enben, yo kreye mizè nan peyi a. They create misery in this country. Yo kreye mizè. They create misery. E m aprann la pa yon pwofesè de karyè, And I've learned this to a professor, Ketly Moïse. Ketly Moïse. Li di kounya la, He said right now, yo pa admèt timoun enskri nan klas fondamantal nan lise yo. They don't want people to register. Se apati de NS 1. Register in elementary school. Ou konn poukisa? In the public schools. You know why? Timoun sa yo, paran yo pa ka peye kolèj. Their parents cannot pay the college. Yo tou nan lari. They're in the streets. Egal la, lè depite yo, senatè yo bezwen, yo fè kòmann zam, yo fò yo gen moun pou yo bay yo. They have weapons, they need to find people to give them. Are you here? Èske kounya la yon senatè ka pèmèt pou pot zam ban mwen? Can a senator dare bring me a weapon? Can he dare bring a weapon to you? Ki dwa li pa kapab? Paske w al lekòl. What right do they have? Because you went to school. W ap aprann, ou vle viv. You're learning. You wanna live. Ou gen sèvo. You have brain. Enben, kounya la, y ap kreye yon sitiyasyon. Right now, they're creating a situation. E sitiyasyon sa k ap kreye a, And the situation that is being direktè dwàn yo nan peyi a kòm bandi. The custom directors has gangsters in this country. Yo ladan. They're a part of it. Politisyen peyi a. The politicians of this country, yo ladan. They're a part of it. Leta ayisyen. The Haitian government, kòm gwo jesyonè bandi. As a great handler of gangsters. Depi w se gwo bandi nan Leta, If you're a great gangster in the Leta ayisyen onore w. Haitian government honor you. Legliz la, èske w ap tande sa m ap di a la? Are you hearing what I'm saying here? Klas boujwaz la. The elite class, the oligarchs. Klas bandi. Class of gangsters. Dènye nivo. Last level of gangsters. Ou avan Jovenel pati, li pran lajan ameriken, li wetire l nan men pèp la. He take the US money, took it from the people. Mezanmi, yo fin wetire dola. They took the US dollar from the people. Men, si w fin wetire dola, After taking the US dollar, men goud la, but the good, ki se goud nasyonal? That is the national good. Goud la ki se goud nasyonal la. The good that is the national good. Kite l non, kite l nan men pèp la. Leave it to the people. Ariel vini, l pran goud la. Ariel came, he took the good. Kounya menm si yon moun gen, ou gen 500 goud nan men w, Even if you have 500 ou pa ka manje avè l, you cannot eat with it. Ou pa ka peye lekòl pitit ou. You cannot pay the school for your kid. E Doktè Ariel Henry, premye minis peyi a. Doctor Ariel Henry, the prime minister of the country. Pastè Amel avèk tout ekip li di, Pastor Amel with all his team, ou pran kòb pèp la twòp. You took the money of the people too much. Menm si yo pa vle ba ou, ou foure men w pran. Even if they don't wanna give it to you, you put your hand and you take it. Ou pran tout. You took it all. Sa di ke kòb pou manje a, w al peye machin avè l. The money you need to eat, you pay E machin, gaz. Gaz la, kiyès ki mèt li? Fuel. Who's the head of, Mesye sa yo who's the owner of the fuel? Sa di ke yo pran depi anlè. They took it from above. You don't have any money in it. Yo pran. Any money left. They took it all. Boujwa yo. From the start, the elites, Menm vye goud la w te gen nan men w lan, yo pran. Even the plain good that you had in your hand, they took it. Mesye, Pastè Amel avèk tout ekip li, Guys, Pastor Amel and all his team say you Se pa mesye Matisan yo ki bandi. It's not the Matisan guys that are gangsters. Se viktim yo ye. They're victims. E pa Gran Ravin ki bandi. It's not Grand Ravine that is E viktim yo ye. They're victims. E pa Kwadèboukè ki bandi. It's not Croix-des-Bouquets that has gangsters. E pa nan Santo ki bandi. E pa Kanaran ki bandi. Se pa Fontamara ki bandi, yo pa bandi. Fontamara that has gangsters. They're not gangsters. Viktim yo ye. They're victims. Viktim yo ye, nou pran goud la. Victim, you took the goods. Nou pran goud la, nou pran goud la. You took the goods. Nou pran, nou lage pèp la vid. You took it all. You left the people empty. Nou lage pèp la vid. You left the people empty. Nou lage pèp la vid. You left the people empty. E pa politik la sa. That's not the politics. E pa politik la sa. That's not the politic that we need. Sa se yon politik kriminèl. It is a criminal politics. Se yon politik bandi. It is a gangster politics. Kote zanmi yo? Where are the friends? Kote gwo peyi yo? Where are the great countries? Majistra Jeudi, m pa tande w pale. Mayor Jeudi, I don't hear you speak. M pa konnen sa w ap jere. I don't know what you're handling. Fò w pale. You need to talk. Pastè yo, apot yo. The pastors, the apostles. Gen bagay pou nou di nan peyi a. There are things to be said in this country. Gen bagay pou nou di, gen bagay pou nou di. There are things to be said. Gen bagay pou nou fè. There are things to be said. There are things to be done. M ap di w bagay. I'm gonna tell you something. Si w wè pèp la anraje. The people is Sa sòti nan senatè yo ki anraje. It comes from the senators that are crazy. Si w wè pèp la dechennen. Sa sòti nan prezidan yo ki dechennen. Si w wè pèp la san pitye. Sa sòti nan depite yo ki san pitye. Si w wè pèp la has no mercy, no pity. Si w wè pèp la nan vòlò. If the people are stealing, Sa sòti nan prezidan, premye minis yo ki vòlò twòp, yo menm yo di y ap vòlè pa yo tou. Amèn, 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 amèn. Amèn, amèn, amèn. Kòman fè Sendomeng pa konsa? How come Dominican Republic is not like that? Kòman fè Panama pa konsa? How come Panama is not like that? Kòman fè Sen Maten pa konsa? Saint Martin is not like that. Kòman fè Lil Toma pa konsa? Kòman fè Matinik pa konsa? How come Martinique is not like that? Kòman fè Giyàn pa konsa? How come Guyane is not like that? Kòman fè Sendomeng la, la, la Sendomeng. Republic and next door, La Sendomeng. There at Y ap joure nou malpwòp, y ap joure nou san gouvènman, y ap joure nou san prezidan, y ap joure nou, pa bezwen nou. They don't want Yo pa bezwen nou, yo met nou mal, fè nou malonèt. They disregard us. E kòmsi Ariel gentan voye kondoleyans bay Angletè. Angletè pa konnen w non. The England already sent their condolences to the Voye kondoleyans. Ariel already sent his condolences to New England. England doesn't even know you. Sa rèn nan ye pou nou? What is the queen to you? E dat pèp la ap soufri, ap mouri. The people have been dying, have been Ariel pa janm voye kondoleyans. Ariel never sent his condolences to the people of Haiti. Gade, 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 gade jan moun mouri Taba la. You see how Ariel pa di anyen. Has died in Tabarre. Oh, rèn nan gentan mouri nan liks li. The queen has died in her luxury. Bann achtè figi, bann ti sousou. Little servant, spineless guy. Achtè figi. Achtè figi. Li pa. Politisyen. Polisye yo tonbe. Li pa di anyen. Three policemen have died in Laboule. And his face. He didn't say anything. Pou polisye yo. You didn't say a word of condolences for the policemen, for their family. Them who are serving the country here. Ariel pa dakò avè w. Ariel, I don't agree with you. Alelouya. M pa dakò, m pa dakò. I don't agree, I don't agree. Non. Di ke la peyi a pa gen moun ladan. I mean, this country has nobody in it. This country has no one in it. They look at us as dogs. They look at us as dogs. Even dogs in their house, they take care of them well. M panse Ariel panse a chen lakay li. Ariel thinks about dogs in his house. Panse a chen lakay yo. I think everybody thinks about the dogs in their house, but us, Nou menm nou pi mal ke chen. We're worse than dogs. E sa fè mwen menm, That's why I'm gonna tell you something. Levanjil leve tèt mwen. The gospel has lifted my head up. Pou leve tèt mwen. I take the gospel so I can lift my head up. Amen. Legliz la kote ou, legliz la kote ou. Church, where are you? Where are you, church? Where are you, church? Where are you, church? Levanjil ki leve. Sèl Jezi. Sèl Jezi. Alelouya. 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 Oh, Etazini mepri. United States. Sendomeng mepri. Disregard. Giyàn mepri. Guyana Canada mepri. Canada disregards. Lafrans mepri. France Tout kote disregards. Mepri. Everywhere disregards for this country. Oh, Bondye nan syèl la. Oh, Lord in heaven. Kilè w ap di yon mo pou Ayisyen? When will you say a word for the Haitians? Pitye. Kilè w ap di yon mo pou Ayisyen? When will you say a word for the Haitians? Alelouya. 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 Amen. Alelouya. Eta majò peyi, lapolis la. The high state of the police. Oh, omwen, gen de lè, The higher rank of the police. Montre polisye ki nan lari yo, show yourself. Show the police that are in the street they are human. Bagay pou yo. Do something for them. Something. Nou gen mwayen pou nou ta ba yo gwo zam. You have way, you have means to give them big weapons. Give them tanks to defend themselves. Do something for them. Something. Nou lage yo nan lari a. You let them in the street. Yo mouri, madanm yo pa jwenn èd. They die, their wives have no help. Madanm yo pa jwenn sibvansyon. Their wives didn't find any Pitit yo lage nan lari. subvention. Their kids are left in the street. They're by themselves. Polisye yo. The police. Pa antre nan gang. Don't enter Nou konnen se the gang. viktim ou ye. We know you're victims. Pa antre nan ka negatif la. Don't enter the negative Bondye ka di yon mo pou ou. God can say a word for you. Ke Bondye di yon mo pou polisye an Ayiti. May God say a word for the police in Haiti. Pou baz polisye yo. Ke Bondye di yon mo pou yo. May God say a word for them. Ke Bondye pwoteje yo. May God protect them. Ke Bondye gade yo nan lari a. May God help them, keep them, Viktim yo, depoze zam. Victim, put down the weapon. Jesus can take care of you. Jezi ka ede w. Jesus can help you out. Amen. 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 Viktim yo, se pa malere nan lari a ki fè sa. Not the poor in the street that did that. Se senatè yo, se depite yo, se boujwa yo. It's the deputy, it's the rich people. Kisa prezidan pase yo fè? What did the former president did for you? Èske yo kreye What did they did for you? Did they create Oh, peyi a gen petwòl. The country has Peyi a gen anpil min de petwòl. The country has a lot of mine of fuels. Poukisa e konpayi viktim yo fè? How come they didn't create company of fuel? Poukisa yo pa fè konpayi de trètman? How come they didn't create treatment company? Konpayi de rafinri, konpayi de transfòmasyon. Company of refinement, of transformation of fuel. Ameriken, kontwole zam k ap rantre yo non. American, control the weapons that are coming in this country. American, control the weapons. Dominiken, Kanadyen, Fransè, Espay, Italyen. French, Italian. Kontwole zam yo. Kontwole zam yo non. Control the weapons. Sove peyi a. Save the country. Mezanmi, 128%. 128% on a fuel. Mezanmi, nou pran twòp. You took too much. Legliz rele, nou pran twòp. Church, call out, call out. You took too much. Nou pran twòp. Nou pran twòp. Nou pran twòp. Apot Felo, apot Salomon. Apostle Philo, Apostle Solomon. Pray in the country. This is bad. Gen lajan nan peyi a. There's money in this country. Se yon sèl kote l rete. It's only stays only one place. There's money in this country. Se yon sèl kote l rete. It's only in one place. Repete avè m, repete avè m sa nou di a. Yon sèl kote l rete. Gen lajan. Gen lajan nan peyi a. There's money in the country. Se yon sèl kote l rete. Only stays one place. Lajan, gen lajan nan peyi a. There's money in the country. Alelouya. Yon sèl kote l rete. Se yon sèl kote l rete. It stays only in one place. E tout sa k gen nan menm komèsan anba lavil. Mezanmi, yo bezwen pran nan men komèsan yo. They want to take from the commerce. Komèsan yo reziste. In downtown, they resist. Reziste. Resist. Yo bezwen detwi, se yon konbinezon. It's a plot to destroy. Yo pa gen kote. E aktyèlman la, ke w vle, ke w pa vle, lekòl ap monte. Right now, whether you want it or not, E kiyès ki pral peye dènye mas la? The price of the school is going up. Who's going to pay up? The mass. Lè yon pwofesè ap peye 50 dola pa jou. When professor is being paid $50, he's gonna spend $50 a day for transportation. Omwen, wi. At least. Omwen. At least. Lè l ap peye 100 dola pa jou. Gonna spend $100 a day for transportation. Manje pa ladan. The food is not a part of it. Lè yon paran gen kat timoun l ap voye lekòl. When a parent has five kids they're sending to school. Lè yon paran gen senk timoun l ap voye lekòl. A parent has five kids they're sending to school. Oh, li twòp. It's too much. Kote pastè yo? Where are the pastors? Nou dakò l konsa? You agree for it to be like that? Kote misyon yo, nou dakò l konsa? Where are the mission? You agree for it to be like that? Kote federasyon pwotestan nou di? Where are the Protestant Federation? You agree for that? Kote federasyon pwotestan? Kote yo? Where are them? Kote tout òganizasyon yo? Where are all the organizations? Kote yo? Ah. Kote yo? Where are them? E nou vle di nan sitiyasyon nou ye a. We want to say in the situation that we are right now. Nou pa bezwen lesbyèn ni pederas nan peyi a. We don't need lesbian or gays in this country. Mesye Kanada, ameriken, tout lòt fransè, tout lòt nwa, kenbe yo pou nou. American, French, keep it for yourselves. Nou bezwen endistri pou de rafinri petwòl nou genyen yo. We have refinement. We industry of refinement of fuel. Come and bring industry pou vin rafine yo, non, bay pèp la travay. Give the people work. Pederas pa ka devlope yon peyi. Gays, lesbians cannot develop a country. Pederas se yon bagay pèsonèl li ye. The homosexuality is a personal matter. It's your own personal matter. Pèsonèl li ye. It's your own personal matter. Nou bezwen anpil endistri. We need a lot of industries. Vin ban nou tinèl. Give us tunnels. Vin ban nou konpayi machin. Give us company of cars. Yes. Vin ban nou wout anlè. Give us road above. Sa m fè pederas la? What do I need the homosexuality for? Teleferik. Sa m fè pederas la menm, sa m fè l? What do I need the gays for? Sa m fè l? Dèyè, se kaka sèlman k sot ladan l, wi. Showing my butt. What do I need it? And the butt only feces coming. Dèyè, se kaka sèlman k sot ladan l, sa m fè l? But only need feces coming out of the butt. Sa m fè li, sa m fè dèyè a? What do I need the butt for? Nou pa bezwen. Nou pa bezwen. Ban m laboratwa. Nou pa bezwen. Pou chimis nou yo devlope. Give a laboratory for chemists to develop so they can do research. Ban mwen Jeremi, ban mwen Okay. Give it to me in Jeremy and Okay. Tout depatman. Give it to all the departments. Ban mwen sant de rechèch pou enjenyè yo. Give me center of research for engineers to know how to make road under sea, underwater. Amen, church. Ban m kouran 24 sou 24, nou konnen nou ka bay kouran 24. Men nou pito rasyone kouran. But you rather give, pou pano solè nou ka vann, so you can sell your generators, pou batri nou ka vann, tout prezidan, premye minis, direktè jeneral, elektrisite bann vòlò, vòlò, electricity stealers, robbers, stealers, thieves, thieves. Look out! Look out! Vòlò yo ye. Alelouya. Ah. Vòlò yo ye. Gen Satan. There's Satan. Ki se vòlè li ye. Who's a thief. Ou wè sa misye fè? You know what he did? Misye bay Etazini syans de devlòpman. He gave the United States the science of development. Epi li menm, li ban nou fatra. And he gave us trash. Li bay Etazini konesans kote pou yo fè tinèl plizyè. He gave knowledge to the United States where to do tunnels. Li fè nou tounen rat. And he turned us into rats. Kole lougawou. Li fè nou kole nan labou. Makes us Li ba nou chanpwèl. Li fè nou kole lougawou. Pa egzanp, lè lougawou ap vole dife a nan dèyè li, santi l fyè. Men sa. Flying sorcerers. Li ba nou rat k ap fimen. Legliz la, Bondye beni w. Church, may God bless you. Legliz la, Bondye beni w. Church, may God bless you. Legliz Bondye, Bondye beni w. Church, may God bless you. Legliz Bondye, Bondye beni w. Church, may God bless you. Ann nou rele anmwe. Let us cry out. Gade. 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 Gon sektè nan laprès la. There's a sector in the press and the media. Gon sektè nan laprès la, se gang yo ye. There's a sector in the media, they're gangsters. Bandi yo ye, m pa di tout laprès la non. They're gangsters. Men gon sektè nan laprès la. There's a sector in the media. They're gangsters. Bandi yo ye. They're gangsters. Chèf bandi yo ye. They're chief of gangsters. Alimantasyon bandi yo ye. They're chief of gangsters. Bandi yo ye. Y ap alimante viktim yo. They're feeding off the victim, giving them weapons. Yo fè koneksyon a Leta. They make connection with the government. Tout bandi yo rankontre. All the gangsters, they meet up to produce the victims. Gade pwononse, ou pa viktim, pitit ou pa viktim. I'm not a victim, my kid will not become a victim. Say it in your life. Say it. I'm not a victim, my child, my children will not become a victim. Pitit mwen p ap kenbe zam. I don't hold weapons. I don't keep a gun. My kids, my children will not keep the Nan lari, pa bezwen senatè. Nou mèt pèdi espwa sa. Senators, you can lose hope. Pitit Raphaël p ap nan kenbe zam pou nou. The child of Raphael, the child of the church, the children of the church, young men of the church, I will help you out. A lot of time I pay school for you. Don't go to the gangsters life. Don't go to the victimhood. It won't produce anything. They're gonna kill you off. They're gonna give you weapons so you can die before your time. You can die before your time. The kids. Ann chèche bagay, pastè yo, lekòl pwofesyonèl yo. Look for things, look for skills, school. Ann nou travay. Let us work together. Yes. Enben, finalman, depi pèp la grangou. Finally, if the people's hungry, pastè tout gran misyon yo responsab. All the great mission are responsible. Depi pèp la grangou, tout gran misyon yo. If the people's hungry, all the mission Depi pèp la grangou, senatè, depite yo. Senators, the deputies, they're responsible. Depi pèp la grangou. If the people's hungry, premye minis yo, minis yo. The prime minister, the ministers, Politisyen nan peyi a. The politicians in the country are responsible. Gade, Pastè Amel ki di l, wi. Pastor Amel is saying it. Ou pa bezwen pale ke ou pral touye mesye sa, fò l mouri kanmenm. He has to die either way. Kote m ap pale avè w la, se yon kadav k ap pale avè w. I'm a dead man walking. Men kadav la, ou pa ka monte sou li konsa, l gen mèt. You cannot go to this dead man like that. Have a master. Have an owner. Atansyon. Watch out. Peyi a pa gen papa. This country has no father. Pa gen papa. Vwa pou l ta gen politisyen. Non, peyi a pa gen politisyen. Vwa pou l ta gen papa. Has no Peyi a pa gen politisyen. This country has no politicians. Furthermore, has no father. Let us pray to ask God for politician, a father. Politisyen, yon papa. To ask for politicians, a father. Amen, legliz Bondye a. Amen, church of God. Amen, legliz Bondye a. Amen, church of God. Lè ou grangou, When you're hungry, lè pèp la grangou, li pa jwenn travay, li pa jwenn manje, they don't find any work, li pa jwenn gaz, li pa jwenn dlo, any fuel, any water. Leta ayisyen responsab. The government, the Haitian government is responsible. E pa Bondye, non. Not God. Leta ayisyen. Leta ayisyen. Paske sa Bondye responsab yo, l bay yo. What God is responsible of, Bondye responsab solèy, bay solèy. He responsible for the sun, he give the sun. Amen. Lalin, li bay. Bondye responsab solèy. He gives the sun. Li responsab lalin. Responsible of the moon, he gives the moon. He responsible of the water. Li responsab oksijèn. He gives the oxygen. He's responsible for oxygen. E n pa peye pou yo. And we don't pay for them. Li responsab lapli. He responsible of the rain, he gives the rain. Li responsab lavi, lapli. Li bay lapli. Li pa bay lapli. Al mande pou wè. Go ask and you'll see. He doesn't give a rain. Li responsab pyebwa. He's responsible of the tree. He gives the trees. Li responsab pwason. He's responsible of the fish. He gives the fishes and the sea. Li tèlman bay pwason nou pa ka kenbe yo. He gives so much we cannot catch them. Se Bolivi vin kenbe yo nan lanmè nou an. It's Bolivian, they catch the fish in our sea. Li responsab mango, li bay mango. He's responsible of mango, he give mangoes. Ane sa nou wè kantite mango m te bay. You see the amount of mango I've given. Amen, wi. E Bondye k bay li. God has given those mangoes. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Li responsab fè moun, li bay moun. He's responsible of people, he gives people. Li responsab lavi. He's responsible of life, he gives life. Li responsab resous minyè. He's responsible of the mine resources. Go underground. They're filled with mines. Men kounye a la. Right now. Pou asfalte yon wout, e pa Bondye ki responsab sa. To fix the road, it's not God that is responsible for that. Leta, Leta ki responsab sa. Pou rann pye mango a bay plis mango. To make the mango tree give more mangoes. Se agwonòm nan ki responsab. It's the agronome that is responsible. Pou rann tè arid la an tè fètil. To turn the dry land into fertile land. Angrè, tout bagay sa yo. Sa se teknisyen agrikòl, agwonòm. It's the agriculture engineer that is responsible. Minis edikasyon nasyonal la. Mesye, nou mechan. The Ministry of Education in Haiti. Pou nou pran lekòl la, nou fè leta sa. You're wicked. Take the school to make it like this so you can have vagabonds. So you can produce vagabonds. Kòman minis sa rele? What's the name of the minister? Nesmy Manigat. Nesmy Manigat. Nesmy. Nesmy Manigat. Nesmy. Manigat. Nesmy Manigat. Manigat. Ah. Ou dakò konsa, ou mechan. You agree for it to be like that. You're wicked. N ap detwi lekòl pou nou ka gen vakabon. You're destroying schools so you can make vagabonds. As much as you destroy the school, as much as you create vagabonds, as much as you have kids in the street, as much as you have kids in the street, as much as you find people to give them weapons to make election for you so you can become rich, you're wicked guys. Oh, nou mechan nan peyi a, nou mechan. Gade nou nan peyi. Peyi a gen mechan, peyi a toute autorité vient de Dieu. All authority comes from God. Mesye, mesye. Guys. Depi otorite a pa fè byen, li pa vient de Dieu. If the authority doesn't do well, Twòp grangou nan peyi a, pa gen otorite nan peyi a la. Too much hunger in this country. Gen eksplwatè. There's no authority in this country. There's exploiters. Gen koken. There's crooked. Gen pwofitè. There's profiters. Gen atoufè. Yes. There's con artists. Wi. Gen mimi, gen chat. E m ap tande nan radyo, yo di ke pandan pèp la manifeste, Mesye Ariel di, lè kò yo fè yo mal, li arete. Li p ap tounen sou desizyon an. When their body will stop aching, they'll stop. He'll not come back from the decision. Mesye, sa e pa Ariel senpleman. It's not only Gen vwazen bò kote l. Gen patwon sou tèt li. He has bosses, he has neighbors that's saying the same thing. Not only Nou konprann. a decision of Ariel. Legliz la, ke Bondye beni w. Church, may God bless you. Legliz la, ke Bondye beni w. Church, may God bless you. M ap ba w yon dènye mo. I will give you a last word. Louya. Ou konn lè tansyon sosyete a. You see, when the tension of the society, Li monte wo konsa pou rann lavi nou difisil. It had reached that level to make your life difficult. Lè mesye yo rive fè sa. When the guys, they've Piske Bondye kanpe bò malere yo, because God stands next to the poor, ou menm monte fwa w. You lift up your faith. Pa plenyen, monte fwa w. Do not complain. Lift up your faith. Monte fwa w. Lift up your faith. Konbinezon an pou ou tou. The plot is for you too. With your Bible in your hand. De manyè ke pou ka regrèt, pou pale lèd, pou pran vye bato, pou pati, pou al mouri nan lanmè. Monte fwa w. And die in the boat. Lift up your faith. Si nou fè rèd, nou fè rezistans devan Jezikri. If you resist in front of Jesus Christ, who knows if God doesn't have anybody for you? Ayisyen pa difisil pou dirije. Haitian are not difficult to lead. Se dirijan yo ki mechan. The lead that are lacking, the leader that are wicked, the leader that are bad, the leader that are stealing too much. You're stealers, you're stealers. Yo vòlò vre. Poukisa Nicaragua pa konsa? How come Nicaragua is not like this? Poukisa lòt peyi yo, Costa Rica pa konsa? How come Costa Rica is not like this? Poukisa lòt peyi yo pa konsa? How come the other countries are not like this? Poukisa daprè estatistik, How come se isi an Ayiti gen plis grangou sou tout planèt la? We have most hunger, the most hunger, more hunger throughout the whole world. Poukisa se konsa li ye? How come that's the way it is? Depite yo, senatè yo, jij yo, majistra yo, the senators, the judge, the mayors, the commissary, the prosecutors, minis yo, entènasyonal yo. The minister, international people. Sa fè plizyè fwa wi, m rele pitye. Many times I've cried out pity, mercy. M konnen Lafrans ap fè nou peye dèske nou te endepandan. I know France is making us pay because we took the independence, we beat them up. Nou konnen Etazini di, we know that in the United States, la politique de Delano Roosevelt, according to the politics of Delano Roosevelt, this country needs to always remain in division. Nan divizyon. They need to be remain in division. E kòm des va-nu-pieds. Like vagabonds. Se sa prezidan Etazini Delano Roosevelt te di. That's why Delano Roosevelt said, toujou mete vanipye yo an divizyon. Always put the barefooted in division so they cannot realize, they cannot create anything for themselves. Nou mande padon. We see that's the way we are. Dèske nou te pran endepandans We ask forgiveness because we took our independence badly. Nou te pran endepandans san pwèl. We took our independence nou mande padon. France, we ask for Paske nou mande padon pou gran zansèt nou yo. For our ancestors. Yo te mal pale. They talk badly. Nou toujou di nou se premyè repiblik nwa. We always say we're the first black republic. Ou fè nou peye bouch nou pou sa. You make us pay our mouth for that. Lafrans, Angletè, Etazini, United States, Canada. Nou peye. We pay. Nou peye ase. We paid enough. Men ban nou chans nou non pou nou viv. Give us our chance to live. Ayisyen, sispann nou di nou endepandan non. Haitians, stop saying you're independent. Entèlektyèl tèt anba. The intellectuals upside down. Entèlektyèl, pwofesè yo. The professors. Ketly pwofesè gran syans sosyal. Gran pwofesè, sispann di pèp la yo endepandan. Stop telling the people they're independent. Sispann di se lapèl dè Zanti. Sispann di sa tou. Sispann di pèp la l endepandan. Stop saying to the people they're independent. Amen. Mwen menm, Me, M ap di Etazini, si, I will say to the United States, si mesye prezidan ap tande mwen. If the president's listening to me right now, Gade, nou pa kras endepandan, tande. We're not independent. E ou patwon nou. You're our boss. Sa w di a e sa. What do you say? It's what it E ou patwon nou, nou mande w padon. And we ask Granpè m yo te pale twò fò. Our ancestors, they have spoke too harshly. Nou mande w padon. We ask forgiveness. You're a big boss. Etazini, mwen di w e gran patwon. United States, I tell you, you're a big boss. E gran patwon ye. You're a big boss. Sa k ap fèt yo, ou konnen yo. What is being done, you know. Si w pa vle l fèt, li p ap fèt. If you don't want it to be done, it won't be done. You're a big boss. Kanada. Canada. Kanada pa ka bay wout anba tè. Canada cannot give the road underground if you don't want. Frans pa ka bay wout anlè si w pa vle. France cannot give the road above if you don't want. Gran patwon. M mande w padon pou tout Ayisyen. Big boss, I ask forgiveness for all Bay pèp la yon men, pa mwen non. Paske mwen m fin viv, m ap mouri. Not me. Me, I'm done living. I'm Bay ras, bay pèp la yon chans. Give the people a chance. Pèp la bezwen pon. The people need a road, a bridge. Bon Ayisyen. Nou pa jwenn, tout sa nou jwenn yo se vòlò. Sometimes you're looking for a good Haitian, you cannot find it. Chèche ase. Chèche, n ap jwenn. N ap jwenn youn ki pa vòlò. Remaining. You'll find a remaining that is not a stealer, that wants to help out to give the people. M pa di pou l manje woma. I don't talk about eating lobster. I don't talk about eating Men omwen, but at least, m pa di pou yo gen machin nèf. I don't ask about having brand new cars, but at least, Men ti poul blayi a, this little plain yo pa manje diri a sèch. They don't eat the rice dry, at least. Konprann? Yo ka manje yon ti pwason. They can eat a little fish. Lage yo nan lari a. Let it go in the street. Yo mwens ap drive, omwen. At least. Fè yon bagay pou retire, retire yo Sendomeng. To take it away Si nou mete endistri nan peyi a, yo pa pral Sendomeng ankò. If you put industry in the country, they're not going to Dominican Republic. Yo pa pral nan lari kay moun ankò. They won't go in the streets at people's house. Al manje twalèt kay moun. They're gonna eat feces in people's house. Gran patwon, di yon pawòl non. Big boss, say something. Gran patwon, si w pa di yon bagay. Big boss, if you don't say anything, Bondye nan syèl la ki pi gran patwon, l ap di yon bagay, wi. God above, who's a bigger boss, he will say something. Amen, amen, amen. Gran patwon. Big boss. Odè a rive jwenn nou, wi. Nou pa lwen. The odor has reached you. You're not Odè a rive lakay ou, wi. The odor has reached you. Not far, big boss. Li rive. Big boss. Ah. Anba nen w lan, odè a, ou pa santi, ou pa pran sant odè a. Under your nose, you smell it, you smell it, you smell it. Li rive. It has reached you. Odè a rive, wi. It has reached you. It has reached you. Big boss. Big boss. Fè yon bagay non. Do something. Sou. Fè yon bagay non. Do something. Ou kapab. You can. Nan peyi a ankò ou jwenn. In this country, Pou sa w pran deja nan peyi a. For what you've taken already from this country, big boss. Avèk sa w pran yo, ou te ka ban nou ti bagay. With what you've taken, you could have given a little something, a little something. Pa fè l konsa. Don't do it like that. Bondye va beni w. God will bless you. Bondye nan syèl la ap kontwole, wi. God is controlling everything. O Senyè, si ou lage mwen sou kiyès? Òdone lèzanj nan syèl yo vin kenbe mwen, pou pye m pa chape nan mitan wòch. Men gon dènye gwoup bandi, sa a m responsab li, wi. There's a last group of gangsters Se Satan avèk demon yo. It's Satan and his demons. Sa a m responsab li avèk tout ekip mwen. This I'm responsible with all my team. We're walk. Lage 50 milya amèl nan peyi a la. I let 50 billion of amèl. Mache kase kou demon. 100 billion of amèl. To break the necks of demons. 50 milya, 100 milya amèl. 100 billion of them. Kase kou. Ezili Freda, break your neck. Kouzen Azaka Mede. Kouzen Azaka, breaking your neck. Pèp la, fè jès la, fè jès la. Mesye, site pou mwen. Kouzen Azaka Mede. Do the gesture, do the gesture. Kouzen Azaka Mede, demons, break your neck. Dambala Wedo. Dambala Wedo. Dambala Wedo, demons, break your neck. Agwe. Break your neck. La reine des eaux. I break your neck. La reine des côtes. Break your neck. La reine des esprits. Break your neck. All the spirits, break your neck. Sou basen san. Break your neck. La sirèn. Simbi nan dlo. Break your neck. Simbi Makaya. Break your neck. All the demons. Ogou Feray. Break your neck. Ogou Badagri. Break your neck. Legba. Dantò. Break your neck. Dyab Avadra. Break your neck. Kase kou, kase kou, kase kou. Break your neck, break your neck, break your neck. All the demons, they don't hear your name, break your neck. If you're demon, you don't hear your name, break your neck. The demons who don't hear their name, break your neck. Break your neck. All the demons, they don't hear your name, break your neck. Demons in the air, break your neck. Dragon wouj. Red dragon, break your neck. Black dragon. Dragon ble. Blue dragon. Dragon vè. Green dragon. Dragon blan. White dragon. Dragon mawon. Brown. Dragon nwa. Brown dragon. Break your neck. Dyab nan chemen. Ba yon lakwa. Break your neck. Ba yon samdi. Break your neck. Ba yon simityè. Break your neck. Simbi. Break your neck. Brigitte. Break your neck. Gede. Break your neck. Dyab Gede. Break your neck. All those demons, break your neck. Kase kou, kase kou, di kase kou, kase kou, kase kou. Breaking necks, breaking necks, breaking necks. Kase kou, kase kou. Breaking necks, breaking necks, breaking necks, breaking necks. Kase kou, kase kou, kase kou. Breaking necks, breaking necks, Kase kou, kase kou, kase kou. Breaking necks, breaking necks, breaking necks. Kase kou, kase kou. Breaking necks, say it, say it. Kase kou, kase kou. Stand up, stand up, the people. Breaking necks, breaking necks. Operasyon kase kou, operasyon kase kou. Operation of breaking the necks of demons. Operation of breaking the necks of demons. Operasyon kase kou, operasyon kase kou. Operation of breaking the necks. Operation of breaking the necks. Operasyon kase kou, operasyon kase kou. Operation of breaking the Operasyon kase kou. Ay, ay, ay. Operation of breaking the neck. Kase kou. That's the way you do it. Do it like that.